dwa m nan dèyè m. Pa di sa non, Senyè. M konprann ou, m konprann ou, m konprann ou. Men pa frape yo, ok? Ou mèt glise yo, pa frape yo. Ok? Men kòman pou Wè, m konprann sa k ap travèse w. Mon cœur bat au rythme de votre douleur. Mon cœur bat au rythme de votre douleur et la crispation de votre Li di konsa l te pran l. E konsa l te pran l. Li di l gaspiye tout avan. Sida fèt, sida la ou menm ki mete la. Sida la. Talè, m ap fin eksplike w. Se ou menm ki fè la. Tout la Repiblik Mwen swiv yon seri de kòmantè, yon seri de kòmantè, yon timoun de 8 an, poukisa se oryantasyon sa ou ba li, mwen k ap chante, yon seri de gwo vye chante. Gason, gwo vye chante, atansyon, non, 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 Pa gon laj. Mwen fini, non, non, pa, pa, pa. Yon timoun gen 8 an, mwen, se de, non, yon timoun gen 3 an nan legliz. Nan simetyè, se la, se la, nan legliz enpòte yo, nan legliz enpòte yo. Ok, ok, talè, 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 bon. Non, non, non. Kanpe la, kanpe la. Gason. Non, non, m pa dakò. Nan simetyè. Sa w konn nan bawon? Sa w konn nan bawon? Ou pa konn nan bawon? Ok, talè, talè. Ok, talè, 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 talè. Sa se selon kilti ewopeyen ban nou. E timoun gen 3 an. Talè, talè, gason. Non, m vle fin pale, m vle eksplike tout bagay. Paske w wè sa w di a, pi gwo mès, pi gwo moun ki akize m, se kretyen ki akize m. Se kretyen ki pa vle wè m. Kite m fin pale, wi. Pi gwo menas se kretyen ki fè m yo. Sa w di a, yo di a, la, sa yo di. Egzakteman. Ban m eksplike, non, non, ban m eksplike, gason. Gason, gason. Se pou yo pwosede arestasyon, maltretans, jan yo di a, oubyen sèvis kòporèl. Se pou bagay sa yo. Se pou bagay sa yo sèlman. Paske yon timoun pa ka gen 8 an, ou pa met, ou mete l lekòl, ou pa mete yon poupée nan men l, ou pa ba l yon ti bisiklèt, ou pa kite l jwe ak timoun parèy li. Èske ou paske sa, majistra? Timoun sa nan lari la, m sipoze medaye l, wi. Il s'agit de notre culture. M sipoze medaye dam nan, wi. Sa la vle di. M ka fini? Medaye l, wi. Èske m ka fini? Kliyan pa gen Non, ban m eksplike. Atansyon, atansyon. Kliyan pa Si gen plizyè moun tankou Tòya ka fè sa ka fèt la, kilti nou pa ta vle di manda konsa jan nou ye la. Leta ta sipoze peye l, wi. Mèt Lewis, pèmèt mwen. Majistra, kliyan pa nan kondisyon pou l pale paske ou menm ou fè presyon sou li. Wi. Ou menm ou fè presyon sou li. Menm sa y ap di a la, ou tou. Kliyan pa ka pale pou di nou pa arete l. Priye Dye chak jou. Ou menm ou fè presyon. Se menm kilti sa enpòte sa kote bon. Menm sa y ap di a, ou tou. Se pa nòmal. Paske Martine li menm li mete an egzèg, li mete an priyorite anviwònman nou an. Gade degradasyon fèt nan anviwònman nou an. Se lè moun ki kraze anviwònman nou an. Moun ka fè Nègès la pase timoun gratis a laj li. Nou te gen Bigaël, yon timoun de 8, 9 an ki chanpyon nan. Non, e telefòn nan m met atè, paske moun yo mande m. Wi, non, l pa sou. E sou mwen. Stope? Ok, moun yo, dezole, majistra mande m pou m stope live la. Dezole, ou konnen se pa sèl mwen menm, e yo menm tou.